Jan nou kapab wè a, nou nan lari a la. Donk nou vin pran bon imaj pou pote pou nou. Paske kòm nou konnen, chak jou moun yo ap manifeste, men nou menm, nou la, gade nou sou de pye nou, kote enfòmasyon an ye a, nou prale pou nou pran l, pou nou pote l nan bon ti mamit pou nou. Donk nou sou plas, n ap pote enfòmasyon pou nou, mouvman nou, oh, talè, men manifestan. Eskize m wi mesye, eskize m wi. Men manifestan, m ap pwofite poze nou kesyon. Wi, se radyo Master SN Todd. M ap tande w jounalis. Ok, ok. Donk nou gon yon kesyon m ta renmen poze w. N ap swiv, nou remake depi kèk jou, donk, n ap manifeste nan lari a. Alèz. Nou pran lari a, n ap revandike. Dan! Ok, bon, pandan nou la, m ta renmen konnen èske gen yon bagay ou ta renmen pwofite pataje avèk nou. Ou an dirèk. Ebyen, mèsi anpil jounalis lan. Mèsi anpil jounalis lan. Sa k pase? Ou wè nou nan lari a la, poukisa? Se paske n ap mande, n ap di konsa ke, vle pa vle, sote ponpe, e pou mesye a rete. Se pou l rete poukisa? Se vote n te vote l, l ap fè 5 an l lan. E sila yo ki pa dakò 5 an, l ap fè 10 an nan boul figi yo. Èske w konprann? Epi tou fò m di w sa. Epi, poukisa m nan lari a ankò? Bon, m panse se depa prezidan n ap mande. A wi, m te bliye, mèsi anpil. Fòk misye ale. Sa nou klè sou sa. Fòk prezidan ale, li ale. Poukisa? Si l pa ale, sinon, men, n ap fèk kare nan boule kawoutchou. Sa se dan di. N ap fèk kare bloke lari a. N ap fèk kare ap tire wòch. Èske w konprann? Paske ban m di w byen, fò nou klè sou sa. Ou pa ka di m jounen jodi a, yon peyi pa ka fonksyone konsa. Yon peyi pa ka fonksyone konsa, mesye. Pou yon jenès pa ka manje. Jenès la pa ka travay. Jenès la nan mizè. Èske w konprann sa m di w lan? Li pa posib. Donk, mesye, sa k pi rèd lan, pou mwen menm, bagay m ka kriye. Sa k pi di an, sa k pi grav la, mesye, pou mesye yo twouve yo pou yo bloke yon peyi, yo lòk peyi an, chak jou ou nan prizon lakay ou. Ou nan prizon lakay ou, ou pa ka soti poukisa? An ki voryen, an ki voryen soti y ap lòk peyi an, y ap fè dezòd nan peyi an, ou pa ka fè anyen, ou nan peyi w, ou bloke. E pou sa mwen menm, gade m ak kawotchou mwen menm. Kiyès ki lòk peyi a? E bon, m panse se nou menm manifestan yo. Se nou menm manifestan yo? Bon, e se sa m panse. A bon. Enben, nan ka sa, m pral fè yon reyinyon a mesye yo, m ap mande yon ti chita pale, paske mwen menm, nèg yo pa peye m ase pou m bloke yon peyi konsa. Se mwen ki bloke l ankò. M ap fè yon ti reyinyon a mesye, paske mwen menm, yo pa peye m ase pou m bloke yon peyi konsa. Tèt chaje, mezanmi.